Bonswa tout moun, sa kap fèt, kijan nou ye, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvèl videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an se yon soup ke mwen pral fè. Mwen pral moutre nou kòman mwen prepare yon ti soup joumou. Nou kapab wè la ke mwen gen bannann, mwen genyen tomat, mwen genyen pòmdetè, mwen genyen joumou an, mwen genyen piman dous, mwen genyen kawòt, mwen genyen fèy sa ke yo rele apio isi. M pa vrèman konn non an kreyòl. Epi sa se yanm. Epi sa se yon sitwon pou mwen kapab lave vyann nan. Nou kapab wè sa e vyann poul. Ansanm avèk yon ti pye poul, paske mwen renmen pye poul mwen anpil. Epi sa se makawoni pou mwen kapab mete nan soup la. Sa se bè mwen pral itilize ladann. Donk se tou sa. M ap mande nou pou nou kapab ann rete swiv ansanm avèk mwen. Kòman mwen pral fè soup la. Remake, donk kounye a sa se vyann nan. Ok. Sa se vyann nan. Mwen prale netwaye li. Nou pa anpil, se mwen ansanm avèk mari mwen sèlman. Ok, sa se vyann nan, nou kapab wè li. Mwen prale vide yon ti sèl sou li. Mwen renmen lè vyann mwen gen bon sèl. M ap vide yon ti vinèg sou li. Mwen prale koupe sitwon an. M ap netwaye pye poul lan kounye a. Ok. Yes, nou kapab remake men vyann nan mwen fin tranpe li. Mwen fin ba l sitwon ansanm avèk sèl epi vinèg. Epi sa se yon epis ayisyen. Yon epis blende. Mwen pral mete ladan l ansanm avèk poud magi sa. Sa e poud magi Sendomeng. Epi sa se chodyè ke mwen pral mete vyann nan. Ok. Donk, an nou rete swiv ansanm avèk mwen rès videyo a. So yes, men vyann nan mwen fin epise l kounya. Mwen prale mete l bouyi. Mwen rache yon ti tomat, mwen mete l ladan l. Mwen prale mete l bouyi kounya. Epi mwen pral kale joumou an pou m kapab mete l bouyi. Sa se bonm ke mwen pral fè soup lan. So yes, an nou rete swiv rès swit videyo a. La nou gen joumou an mwen mete l bouyi kounya. Epi sa li menm se vyann nan ki ap bouyi. Nou kapab wè li. Sa se vyann nan epi sa se joumou an ki mwen mete sou dife pou l kapab bouyi. Pandan ke li ap bouyi, mwen prale kale yanm nan ansanm avèk pòmdetè la, ansanm avèk bannann nan pou mwen kapab ajoute lè joumou an fin bouyi. Lè joumou an fin bouyi, mwen prale blende l paske mwen retire po yo ladan l. Lè l fin kwit, mwen ap sèlman blende li. Aprè lè m fin blende l pou m kapab ajoute rès viv yo ladan l. La nou gen joumou an, mwen mete l bouyi kounya. Epi sa li menm se vyann nan ki ap bouyi. Nou kapab wè li. Sa se vyann nan epi sa se joumou an ki mwen mete sou dife pou l kapab bouyi. Pandan ke li ap bouyi, mwen prale kale yanm nan ansanm avèk pòmdetè la, ansanm avèk bannann nan pou mwen kapab ajoute lè joumou an fin bouyi. Lè joumou an fin bouyi, mwen prale blende l paske mwen retire po yo ladan l. Lè l fin kwit, mwen ap sèlman blende li. Aprè lè m fin blende l pou m kapab ajoute rès viv yo ladan l. Joumou an kounya, sa se viv yo mwen fin kale, mwen gen pòmdetè, bannann, epi tou yanm, epi kawòt lan, epi fèy sa yo rele seleri Ayiti an, epi sa se piman dous. M pral ajoute tout ansanm nan soup lan. Epi sa se vyann nan li menm ki deja prè. Mwen pa mete pat tomat nan vyann nan, mwen fè li blan. Mwen prale ajoute bagay yo nan soup la. M ap ajoute tout ansanm. Meni. N ap wè bak lè soup la fin prè, ok. M pral ajoute makawoni an. M p ap ajoute tout. Epi m ap tou ajoute vyann nan ladan l. Men vyann nan nou kapab wè li. M pa konn si nou ap wè l byen men ni. Men ni, m ap jis ajoute li nan. Ay, soup sa gon sant, pa ti santi bon non. Men soup lan. Nou kapab wè kòman li trè bèl. Guys, men soup lan. Men ni. Men soup lan kòman li ye lè mwen fin fèl. Konbyen nou ap banm sou 10? Donk mwen di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki te chwazi gade videyo an e ki rive jiske la. Mwen voye yon gwo bizou pou ou. Pa bliye di mwen an kòmantè si nou te renmen videyo a. E n ap retounen wè bak ankò nan yon nouvèl videyo. Mèsi anpil. Mèsi avèk ou menm ki pral kite mesaj. Mèsi avèk ou menm ki pral like. N ap wè ankò. Bye tout moun.